montre nou. M di gras, m di yo mèsi paske yo montre m fè sa. Mèsi. Nou bay ki pèmèt èv sa yo fèt? Non, nou pa t bay kòb. Men ou pa gen okenn mesaj pou responsab yo? Mwen gen mesaj pou yo. Mesaj mwen se toujou kenbe. Mwen vrèman eveye. Youn nan bagay m panse, malgre yo piti, m panse yo pa t ap ka reyalize èv yo, poutan yo reyalize l. Timoun yo vrèman ka travay. M panse si yo jwenn plis asistans, timoun sa yo, yo ka rive lwen. Paske timoun yo sou travay. Men, èv sa yo reyalize pa timoun yo, men ki òganizasyon ki pèmèt timoun yo jwenn chans sa pandan vakans lan? Bon, timoun yo arive pwodui jan de èv sa yo, se gras a Jaden. E Jaden ki ede yo, e n ap gade la menm, se gras a Jaden ki fè timoun yo reyalize tout èv sa yo nou wè la. Se gras a Jaden. Mèsi. Si w ta gen yon mesaj pou komite Jaden nan, se kisa l t ap ye menm? Bon, m t ap di yo, pa dekouraje nan sa y ap fè a, kontinye, ke Bondye fè yo kontinye nan sa y ap fè a pou plis timoun te ka pa antre nan sa k pa bon nan sosyete a. Men e si w ta gen yon mesaj pou sosyete ayisyèn nan, se kisa l t ap ye menm? Donk, envesti nan timoun yo plis, montre yo plis bagay atizana, pwofesyon, pou peyi a te ka gen yon lòt chanjman. Non pa w se? Jacques Massy.